Pwofesè mwen. Men, mwen, m pa konn kot manje w fè la, m wè pil veso, pil veso, m pa konn kot manje w fè la. Pandan w di sa w ap bay vwazinay yo konn al manje lakay yo a? Mwen Kris, lè m manje lakay vwazinaj mwen, m pa gen nan voye ale non. W ap voye ale men visye w ye, w ap manje lakay yo w ap voye ale. M pa lo wi. Ki koze sa, kòmanse kenbe. Men nan bòl sa pou mwen. Oh! Ki gwo bòl la? Kenbe sa pou mwen. Kòmanse ban m goute. Oh. Sa w ap fè la? Ou pa ka visye kò w, tann mwen pou m separe manje. Sa w ap fè? Tann mwen m separe manje. Sa se pou kenbe pou mwen. Sa pou m mete nan, pou m mete manje vwazen Vilès. Ki. Sa pou m mete. Fout, fout, a, a, ki bagay vwazen Vilès la? Sa se pou vwazin Livonèt. Ki fout bagay sa, sa vwazin Livonèt? M fout. Sa w gen? Maxon ou kwè w se visye. Sa w fout gen? M ka pran bagay chanm voye. Boule. Gad djòl nèg la mesye, kon li fè visye konsa. Talè m ap fout fè w leve la m pran manje a separe. Lè manman m te konn ap. Kenbe, kenbe. Gad yon kaka mesye. Retire men w, tann pou m ba w. Sa w fout gen? Tann pou m ba w, retire men w. Kenbe, kenbe, sa e pou vwazin Livonèt. Sa se pou vwazin Sèkè. Kenbe! Visye. Sa se pou Gaël. Sa se pou Gaël. Ah, mete yo la, mete yo la. Wi. Apre sa, sa se pou vwazin Minis. Mete yo la, mete yo la. Sa ankò pou Angeline. Mete yo la. Apre sa, la e pou timoun yo, timoun yo gen lakay yo. Ou fini, sa e pou vwazin pou lòt bò? Wi, a e pou timoun. Tann, tann. Ban m, ban m toujou. Ban m toujou. Ban m toujou. Ban m kiyè a Kris. Lage kiyè. Gade kaka. Lage. Gade kaka. Kris. Dema, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt demaske w la. Demaske w la. Gaël! Demaske w la! Sa w ap rele Rachel la? Sa w ap rele la? Kounye a w pa wont? Demaske w la. Ou pa wont? Pou w ap goumen avè m pou manje? E ou pa wont tou kòm gason pou w ap vin goumen avè m pou manje? Sa ye, mwen marye avè w, m marye avè w, se dwa pou w ban m manje. W ap fwe mwen nan manje. Se dwa pou w ban m manje. Se mwen pou separe manje. Fò m radòtè twòp sou manje. Demaske w la. Kòman pou separe a? Bò lakay pa m pa gen bagay sa. M ba w fè manje a e mwen pou separe manje a. Rachel m te rele vin pran veso yo ban m, m pat pou rele w papa visye sa. Leve, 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 leve la. Oh! Leve la m separe manje a Kris. Eey ki zen sa? Ban m kiyè a. Soti la, soti la nèg defo, soti la gason visye, soti la. Kris, Kris. Soti la gason visye, soti la. Monchè, m te renmen fanm nan papa. Men kounye a m pa pran nan kou sa ankò. Wè la, ti zokiki a vini l ap pase. Fanm marye a vini l ap pase. Granmoun nan vini l ap pase. Ti demwazèl la vini l ap pase. Limena vini l ap pase. Menm granmoun se anndan? Oh. Nenpòt sa k vini ap pase la. Freo, e pa paske moun fò mal pou mache fè tout mal non. E yo k ap fè l papa. Tout pa bon pou sa, pou sa gen bon. Si yonn fè w mal, ou pa mache remèt, e kou w ap pran toujou. Oh! E plis kou w ap pran. Fanm nan e konsa fanm ye papa. Lè w pran yon kou se remèt kou a. Mwen m pa avè w. M pa avè w paske bagay sa gen lanmò ladan. Lè w pran yon kou ou pa remèt li se plis kou w ap pran. Ou pa ka konvèti. Konvèti. Ki moun ki pa pran kou? Pastè a pran kou. Ougan pran kou. Ougan wi. Ougan pran kou, masanlòj pran kou. Ti bebe pran kou. Ti bebe nan fè moun tou. W ap gwonde. Gason visye! M pa nan gason visye mwen menm. Rachel vin pran veso ban m separe manje a Anvan visye. jounen an la w ap wè si m pap fout chou. Pran ki pou. Visye. Pran ki pou. On manje pral separe mouche a gate sanm la wi. Rachel! E ou menm kote w te ye depi talè ou tande mouche ap goumen nan kizin nan pou manje a. Ki koze sa? Oh. Lè w fèt, lè w avè timoun nan tou piti la, lè li vin granmoun li pa nan ou la, ou pa pran kou. Ah e sa fè m tande yo di fanm nan kite Shabba, si w wè Shabba ou kite l. Ah Shabba. E pa ou. Monchè. Gade fanm a Shabba li kite gade pou wotè. Grip sa ap tchwe m. Fanm a Shabba gade se pou wotè fanm nan kite l. Pou wotè wi. Yo di Shabba wotè yon kout pete. Eh Shabba genlè pou wotè wi fanm nan kite Shabba. Oh! Mouche sa vin goumen avèm li pou separe manje li pa vle m pran m retire manje pou vwazin yo non lè lap manje manje vwazin yo la humm. Se Kounya Chris pou oze pou wap kalem pou manje. Kòman m pa kale w la epa. Pou wap kalem pou manje. Bon ou visye vre. Hatchee. Pandan wap pale anpil la manje a bon wi visye. Papa defo. Mwen m gintan pa sou li la ankò wi. M gintan pa sou li la ankò wi. Rachel pot manje a bay papa defo. M gintan pa sou li la ankò wi. Mwen m gintan pa sou li. Chris! Chris! Sa w genyen? Pa di m pil bannann sa m wè la a. Sa a! Sa w ban m la a. Mwen, ou ap ban m kòbèy, m pa konn sa m fè kòbèy la. Si w wè Chaba chipè, se ta fanm nan kite l, e pa ou. E pa mwen fanm nan t ap kite monchè. Enben, freo. Men, m p ap ba w manti kè kontan. Jiskaprezan, m pa konnen poukisa fanm nan kite m. Li pa janm di w poukisa. Fanm nan pa janm di m poukisa, monchè. Bon, m ap travay, m ap fè kòb. Ou kwè? M ap fè kòb, m ap ba fanm nan kòb. Ou kwè e pa pou vye mayas li kite w? M ap. Kriz. Pa di m nan pil bannann nan ou kwit la, se sa w ban m. Tankou menm, e vi sa m ap kite? Bon, ban m kontwole. 2, 4, 6, 8. Sa vle di, nan 20 grenn bannann nan ou bouyi a, nan 20 grenn bannann nan, 8 grenn ou ban m ladan? Ou ki lè w kite vi sa? 8 grenn ou ban m ladan? Ou te kontwole konbyen bannann ou te mete? Kòman m pa t kontwole a? E pa mwen ki t al nan jaden an? An men kòman m pa t ap bay vwazinaj yo? Konnya la, w ap di m sa w fè avèk 12 grenn nan wi. 12 grenn nan. Ban m wè konbyen ki nan bòl ou a. Ou visye twòp. M wè w gen, ou gen 5 la. Wi, m gen 5 menm wi. E Rachel, kot manje Rachel la? Rachel ap manje l tou. Mesye! Se nou sa k ap fè mari nou kite nou an wi. Nou pa ba l goute sou dife. Bagay vye mari sa m te trete wi. Hein? M te trete bagay vye mari sa. E pa pou vye mari sa kite w? Fanm nan pa kite m pou sa. Mwen jiskaprezan m poko ka wè poukisa fanm nan. Ebyen freo, degaje w, kite bagay sa, konvèti tande. Ann ale, ann ale, ann ale, konvèti. Non, kounya m ap konvèti. Sou dife tou. Ou pa ka wè bèl moun nan sou kabann, 2 minit ou ye, 2 segond, minit 2 minit, 2 segond ou ye. Menm Chris, menm si m ap ba w 2 segond, se ban m manje m manje wi. Nan skola poul ou ye, poul tankou yo bezwen pou yo ba w manje. Tout pa itil manje wi, mwen m dwe manje wi. Tout pa itil. Ha! W ap wè si m pa fout kite w. W ap wè si m pa kite w. Ou te dwe ale deja pou m pran lòt moun ki ka ban m sèvis. Sa w di? Sa w ouvè bouch ou di? M pa sou moun, pa leve men sou mwen. Ban m fin manje manje a. Timoun, nou ap vin leve men sou mwen. Pa itil ou ye. Ban m fin manje manje a. Sa pa itil ou ye vre. Ou pa wont pou kwit 20 grenn bannann. Ou visye twòp monchè. Ban m 8 ladan. Kite la pou ou wi. 8 ladan. M rete visye. Ou se kan ou visye konsa. E mwen k al dèyè l nan jaden an. Mwen k al dèyè l nan jaden pou depi w al dèyè l. Se gason kay la m ye wi. Gason kay kisa? Gason kay ou pa ka bay madanm ou anyen sou kabann nan. M kòmanse pran mikwo m fè moun pou ou nan lari. Kounye a ou pran sa kòm yon chanson. Bon e vre. 2 minit, 2 segonn 2 segonn. Ou pran sa kòm yon chanson. Poul. Kòk. Gade, se bat pou bat pou ouvè djòl ou byen laj nan lari a, pou fè moun konnen se 2 segonn 2 segonn. Pou wè si m pa fout pete de cho. E pa 2 segonn ou ye vre? Gade, li konn manje a san sèl. San sèl li fè l. Ak san sèl la. Mande, sa k nan tèt ou pa konnen. Ou pa ka met sèl ou menm visye. Gade l. Hey! Gen lè sa ou pa ka gran, ou twò visye. Dyab mwen m ap fè manje w. Dyab mwen m ap fè manje w. Dyab la manje w mèt li. Gade l, gad djòl li. El sal pwòp manje kaka. Anyen ankò. Sa w vle m pwòp? Sa w vle m pwòp? M travay di wi. M travay di. Kòman lè w avè espri yo konsa 2 segond ou ye? Espri, espri se espri. E m toujou aswè a, ou konn aswè a. Jou madi, li pa jou pa w. Jou dyab la ye. M konn sa. Jou dyab la ye. Jou m ap konte pou mwen avè w nou kite. Sa w di? Non. Sa w di? Sa w di? Sa w di? Hey! Ey, sanwont, nou mèt ap bat tenten la grenn. Sa w di? A w leve sou mwen. Sa w di? Timoun ki ap avè m ye? Ki zen sa? Mwen, lè m avè yon fanm, se lè m deside pou kite wi. Se Bondye papa, men w ka ba moun pinisyon pou fè bèt yo, yo manje zèb, y alèz. Fè moun tou pou manje zèb, pou w alèz tou. Lè konsa m ta mache manje zèb nan tout peyi a. Se ou. Dep maten n sou pati. Dep maten. Mwen deside, m ap konn sa. A w ap kite a. Segond pa minit. Segond pa minit. Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. Pa leve men sou mwen m ap fini frekan. Ti moun rete avè w m ye, paske m ap rete avè w la. Ap di m 2 segond. Bon, m kite w la pou. Fèmen djòl ou. M kite w la pou suit. Fèmen djòl ou. Kaka, mesye, men kisa m fout pran la? Men kisa m fout pran la? Èske w wè de koze? Èske w wè de koze? On fanm kwit 20 grenn bannann, li ba w 8 ladan. Li ba w 8 ladan, li kenbe 12 nan men l. Sa vle di, si toutfwa l pa ta voye ba vwazinaj, si l ba Rachel 6, li menm l ap deja pran 6 pou kò l. Kòman fè se 2 pou m gen anplis ou? W a pran 4, w a ban m 10, pou m gen. Si sa plis ou. Fè. Fò m pote espri yo pran. Tout sa kòmanse twòp pou mwen. Depi maten li pati. Kite w lakay la, l ap mache. Mande si jènjan li ye, mache pran fanm, mache pran fanm. E kounye a l fin gwòs pit moun yo. Fanm nan vin fè pitit la, l nan pwoblèm avè l. Se fanm ayisyen se yon pwoblèm. Ah! Bondye fè m poko pèdi. Mwen m poko ap pèdi tèt mwen menm. Ni m poko ap pèdi tèt mwen. M ap mouri vyèj, tifi m ap mouri. Se nan fredi sa nan moman la. Nan fredi sa. Kè kontan. Men pit la kè kontan, men pit la. A ti manzè, ti manman penmbèch la lage pit la. Lakay la, sèl leve pati. Leve pati. Lage pit la lakay la, leve pati, lage nan men vwazinaj. Bon, malgre manzè te fin kite m, li pran tout bagay nan kay la. Li pran ti pit la, l ale avè l, li pa vle pran swen ti pit la. Lage ti pit la nan lari. Kounye a la, m antre, m antre nan kay la, m al dèyè, m al dèyè ti pit la. Oh, oh. Ban m fè, ban m fè yon chita, ban m fè yon chita. La, li kite pit la nan men w. Oh. Ti manzè. Bon, se fanm. Gade w pa wè fanm e moun fanm ye. Mesye! Ah. On nèg si w te ka rete san fanm, pito w te rete san fanm wi. Sa w panse? Ou pa ka fè menm jan avè m, al nan kabrit. Ah. Chen kabrit la pa bon. Se vèl siwo wi, freo. Wi. Wè menm zye ti pit la, wè. Zye gen kaka? Menm zye ti pit la, li p ap netwaye. Bon, m rive lakay la la nan men vwazinaj, m wè ti pit la nan galri a. Ey, apa l sanble avè m pou gason kout pitit yo bo nou? Ah, sa w ap di konsa, kè kontan. M wè l sanble avè m. M pa jwe kè kontan, wè. Eh! Pit la pa manje. Mwen pa pral kaka sou mwen anndan la, non. Pit la pa manje. Pou l ap pise sou mwen, non. Li pa manje, men. Sa fè w konsa, li pa manje. Kòman l rele la? Hein? Kòman l rele? Billy J Nigeli. Billy J Nigeli. Billy J Nigeli. Rele pit la Towo Gonde. Non monchè, m pa ka rele Towo Gonde. Towo Gonde. E manman ki bay non an. Towo Gonde ekselan. Towo Gonde. Li pa vle la. Tit la pa manje depi maten. Ou pa ka fout li tap pou l pe la. Oh, m pa nan jwèt non. Mwen sou kite l menm depi la. Devan pitit fi m sa m pa nan jwèt non papa. On ti fi li ye? On ti fi li ye. Nou sove. Mwen m deja pat nan fanm, m ap tann li la lè l grandi pou m fè masisi avè l. Fè masisi avè l. Bebe men mouche w. Bebe men mouche w. A pa m di men mouche e a di men. Ou sèl pale. Li pa konn sa w di la. Bebe men mari w. Li pa konn sa w di la. Kè kontan kounye a la. M pral kite pit la nan men w la. Mwen ap bay veye l. Oh, m bo, i bo, i bo, i bo, i bo. Ou konnen. Ou konnen, wè, li pa manje. Li pa manje, non. Li pa manje. Ou konnen kè kontan m p ap travay. Gade yo lèd kon ti Ou konnen m p ap travay. M t ap fè w tounen avè l. Mwen kòmanse wè kouman. Rachel! Pati! M pale w. Chita la, chita, chita. Ey, ou wè sa sò la fè nan kay la? Sa l fè? Ou wè m ba l kout 20 grenn bannann. Se 8 li ban m ladan. Enben, l te voye bay vwazinaj yo, wi. Li te voye bay vwazinaj. Ou nan bagay la tou? Ou nan bagay vwazinaj la tou? M pa di Chris pou gad nan afè bagay vwazinaj. M ka manje m pa di l pou gal nan bagay sa. Konbyen grenn li ba w ladan? Li ban m 5. 5? A vle di konbyen li voye ba vwazinaj? Konbyen l pran? M pa konnen. Chè, w ap piye sò la. W ap piye sò la. Men li pa ka manje pou kò l. Li pa ka manje pou kò l? Lè l ap mouri, pa pou kò l l ap mouri, li pa ka manje pou kò l la. W ap piye l. Tande non. Kisa l di w m pa fè pou li ki fè w wè l ap fè sa yo? Li pa di m anyen non, li genlè yon ti jan krent mwen. An li pa di w anyen? Non. Ah ok, m panse li te di w yon bagay. Li pa di m anyen. M panse li te di w yon bagay. Pa gen pwoblèm. An ou mèt ale. M p ap ka bwè non, sa twò piti pou mwen. Ou mèt manje. Twò piti pou mwen. Koze papa. Koze. Kòman se trangle la? Menm dlo pa pou mwen. Kòman l fè la? Kòman l fè kite anndan? Kè kontan ou konnen m p ap travay. Fòk m bwase. Ou pral nan lari a, w ap ban m veye l. Wi, m ap ba w veye pou m ba nou manje, m pral bwase nan lari a. Pou m ba w manje. Men manman krab! Oh. Gad kòman manman krab! Fanm wi, nèg. Kounye a, bò li la, de nèg la ale, piten yo ye wi. Piten. De nèg la ale wi, lage lanmou epi ou bat miz avè l. Zanmi, kou sa Maximize gen defo la, menm pou manje nèg la fè vis. Oh, hey, tèt chaje, ou kwè mennaj mwen an ap fè sa tou? M pa kwè l ap konsa. Se pou yon lòt nèg li kite m la. Pou yon lòt nèg wi. Ah! Ou pa gen chans, freo, ou pa gen chans. Pwochèn fwa lage w nan masisi. Ou pa gen chans. Pou yon lòt nèg li kite m la. Ou pa gen chans. Kounya la, ou konn sa n pral fè la? W ap papa l, m ap manman l. Wi. M ap ba l tete goch, w ap ba l tete dwat. Non, ou pa ka bay tete, non, pa achte pi bon. Enben, freo, ban m. Tèt chaje. Maxime defo, li defo, nèg la defo. Kòman w ye, sista? M byen, kòman w ye menm? Ah, pitit, m pral bòze. Anvan m bòze, m te konn manje la. M ta manje mal pou m ba ou la. Pitit. Manje non. Pitit, ou pa konnen maten an, Chris ap fè ti manje sa la. Li rele Maxo vin pran veso ba li. Ou menm, si se de defo nèg sa fè, li di konsa o Chris pa dwe ba l vwazinaj. O, o, wi, se de bagay ki te gen maten an la, pitit. Ou kwè nèg defo sa? Anben m pa t pale w. O! M sezi wi menm. Li goumen ak Chris pou manje a, li di li pou separe. Ò se marye li marye, li pou separe. Wi, ò lè yo ba li, li di konsa ou koute rès bannann nan. Mwen depi sou jan nèg sa, m gentan wè se yon visye li ye. Pitit, m sezi ankò, m sezi. Lè m di w m sezi, m sezi ankò. Genlè pa l la pi rèd ni li. Gason defo vre men pa l la pi rèd. Oh! M sezi ankò. Mezanmi. Se pa ti bagay non m ba di maten an pou manje a. Piga Chris bay vwazinaj yo nan manje a. Se pou sa li di konsa li pou separe. M sezi mofi. M sezi. Ey! Pandansetan, ou kwè ti gason an ka konsa? M pa kwè Bondye ap fè l konsa. Li ka konsa tou wi. M pa kwè Bondye ap fè l konsa. Bondye wè sèl ti grenn gason sa. M pa kwè. M pa kwè Bondye ap fè l konsa menm. Pitit, ti manje a gou. E vre? Maten an mwen, Mike. Sè w la ki gen bou men konsa? Ah, li konn fè manje wi. Genlè se pou sa Maxene ap goumen avè l lè l fè manje, li pou se pa manje pou l pran plis. Mwen lwa sa Bondye mete nan vant, dyab li yo mete nan vant li a. M ap priye Bondye pou l retire lwa a ki fè l manje anpil konsa. Amerika se moun li bezwen tou. Ah. Si l manje konsa, bon, si Chris fè yon jou, li pa fè manje, Maxene prèske mouri wi pitit. Lè l vini, depi l pa jwenn manje, li prèske manje tout moun anndan kay la wi. M sezi. Pitit, ou kwè nèg defo sa? M ap priye Bondye, lwa sa k anndan vant ay la ki fè l manje konsa pou Bondye retire l anndan vant ay. E vye zonbi sa yo l ap sèvi a, vye dyab sa yo l ap sèvi a, se pou Bondye vire lespri l. E m ap priye Bondye tou pou ti mennaj mwen an pou li pa menm jan avè l, pou li pa nan sèvi satan, paske satan lè l rive yon lè li pral fè rale manchèt anwo m tankou lòt jou, tankou jan Maksoni te fè a, pou l pa koupe tèt mwen. Sèl pou sa m ap priye Bondye pitit. A. E ou menm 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 la. Ou rete la w ap kannen pitit. Si w pa gon ti mennaj pitit, ou la. Djòpò. Mwen, m gen ti mennaj sa la pitit. M santi m dous mezanmi. M tankou m nan paradi pitit. M santi m nan paradi nèt ale. E kote sè w la, li pa la? Li la, yo anndan. Yo anndan. Ou gentan manje ou menm? Wi, m gentan manje. Ou gen lave veso fè tout travay? Oh, dat sa, li pa prèske midi kounya? papa m te konn ap sèvi yo la. Se mwen bagay sa yo vin reklame la m sèvi yo. Hee! Bon, donk kounya, pa pè jèn gason, pa pè kèlkeswa moun nan. Tout afè m pral regle. Tout afè m pral regle, m pa pè anyen.